si se kèk vye chemiz m genyen, kèk vye soulye, m t ap vann li, m t ap rekonpanse w, paske ou di Bondye fè w abi. Men malerezman, m p ap jwenn yon moun ki pou di m ke depi lè l ap sèvi Bondye, l regrèt. M poko janm jwenn yon moun ki di l regrèt li te konvèti. Èske w konn jwenn li, sèvant? Ou konn jwenn li, sèvitè? M poko janm jwenn moun ki di m li regrèt ke li te sèvi, li te aksepte Kris kòm Mèt e Sovè. Men m toujou jwenn moun ki di, m regrèt tout tan m te fè nan mond lan. M regrèt. M regrèt tout tan m te pèdi nan mond lan. M regrèt. M fè chwa a twò ta. M gaspiye vi m. Chwa pou sèvi Bondye. Danyèl! Lè n li nan Daniel chapitre premye, vèsè 8 a kontinye, Daniel avait choisi de ne pas se souiller. Daniel deside, li chwazi, li di l p ap manje rès manje wa a. E se sa k fè, lòske yo pran Daniel pou y al lage l nan fòs lyon an, Daniel pa di anyen, li dakò l ale. Poukisa? Paske l konnen li gen yon Letènèl dèzame ki ka pale pou li, e depi l pale, letènite anvayi. E sa fè, Letènèl kanpe, li defann Danyèl. Pawòl la di, kote yo lage Danyèl la, nan fòs lyon an, gade, Lepè desann, Lefis desann, Lesentespri desann. E m ap di w yon bagay, gen de konba w ap mennen, Bondye pa voye zanj, paske zanj pa ka mennen konba sa avè w. Se li menm menm ki derape, se li menm menm ki deplase. Lesyèl an brann nan dosye w la, lesyèl kanpe, Lepè kanpe, Lefis kanpe, Lesentespri kanpe nan dosye Danyèl la, piske Danyèl deside, m p ap souye avèk rès manje wa a. Bondye pa voye zanj al pran swen l nan fòs lyon an, men se te Lefis. Se te Jezikri. Le lion de la tribu de Juda. Le rejeton de David. L'étoile brillante du matin. Se li ki te desann. Epi lè l fin desann, gade, lyon yo tounen kabann, yo tounen kapèt, yo tounen zòrye. Yo sèvi Danyèl pou l kouche. E Letènèl pral pale pou Danyèl. Wa a pral kanpe, li pral di, Danyèl, sèvitè du Dieu vivant. Danyèl, sèvitè du Dieu vivant. Lè Letènèl pale pou ou, an verite, m ap di w sa, ou mèt kwè nan sa m ap di w lan. Depi w dakò, ou fè chwa pou fè volonte Letènèl, l ap pale pou ou e tout moun ap wè l pale pou ou. Se pa ou k ap di l, men tout moun ap wè l. Senyè, pale pou mwen non. L ap pale pou ou. Li kapab. Li te pale pou Danyèl nan fòs lyon an. Dayè, lyon yo te grangou. Poukisa? Paske te gen yon planifikasyon ki te fèt. Paske se pa lè ke leve yo leve, yo deside pran Danyèl pou yo lage l nan fòs lyon an. Te gen yon planifikasyon ki te fèt depi plizyè jou. Pou lyon manje l menm. Pou lyon an, pou lyon yo rete grangou, pou yo afame. Epi, depi Danyèl parèt depi anlè a pou yo devore l. Epi pandan Danyèl ap desann, lyon yo gade yo wè, gade yon revelasyon, lyon yo gade yo wè se yon boul dife k ap desann. Tout moun wè Danyèl k ap desann, lyon yo wè yon boul dife. Epi pandan yo wè yon boul dife, yo rale kò yo dèyè. Epi Danyèl anndan twou a. Danyèl konnen se Danyèl li ye, men lyon yo pa wè si se Danyèl. Ayayay. Gade, Bondye ka rann ou envizib, w ap pase ènmi an pa wè w. Ayayay, lè Bondye deside pou l akonpanye w, li ka rann ou envizib. Ou ka wouj, ènmi an gade l wè se yon moun nwè k ap pase. Ou ka kout, ènmi an gade l wè se yon moun wo k ap pase. Ou ka te gen yon rad wouj sou ou lè w te pase ale, l ap veye lè w ap retounen, e lè l gade l wè se yon moun ki abiye tou de blan k ap pase devan l lan. An verite, Bondye konn pale e l ap kontinye pale. Anpil fwa, nou panse ke Bondye pral pale nan dimansyon nou menm nou ka konprann. Non, Bondye pa timoun ki ret avè w, li pale nan dimansyon ke l vle. Gen de dimansyon l ap pale, li pase pi wo. Poukisa? Paske se anlè l ye. E si w bezwen konnen nan ki dimansyon Bondye ka pale, w oblije soti anba pou w al jwenn li anlè. Ayayay. W oblije soti anba pou w al jwenn li anlè, epi pou l ba w dimansyon, pou l ba w revelasyon, pou l ouvri zye w, pou l di w, men ki moun ke m ye. E sa fè chak moun k ap sèvi Bondye, ou bezwen gen yon revelasyon de Bondye, ou bezwen gen yon rema de Bondye. Lè y ap pale w de Bondye, pou w santi sa y ap di a, pou w konprann. Paske souvan ou konn wè gen moun, w ap pale l de Bondye, men poutan, li pa gen okenn ide, li pa konprann anyen nan anyen. E sa fè apot Pòl di, Car la prédication de la croix est une folie pour ceux qui périssent, mais pour nous qui sommes sauvés, elle est une puissance de Dieu. Yes, sir. Yes, sir. Ou ka eseye konprann. Daniel li fè chwa e Letènèl pale pou li. Paske se sèl Letènèl depi l pale, l pale nèt. Paske li gran gason, li pa gen rival, li pa gen avan l, li pa gen aprè l. Li se Letènèl dèzame. Depi l pale se fini. Depi l pale se fini. Dezyèmman, gen yon lòt pèsonaj nan Bib la ki te chwazi, ki te fè bon chwa. Jozèf, li chwazi pou l pa kouche avèk madan Potifa. Jozèf di, non! Si m kouche avèk madan Potifa, m ap mete Bondye an reta nan pwogram ke l gen pou mwen an. Li chwazi, li di, m pito al nan prizon. Li fè yon chwa. Li deside, li prefere al nan prizon. Olye pou l kouche fi a, pou l pran, pou l rejwi pou yon ti tan. Paske gen de òf ènmi an fè w. Si w pa entèlijan, w ap pran ladan wi. Mentnan, lè w fin pran nan òf la, kounye a la, pi devan, ou bezwen pou Bondye di w on mo pou ou, li pa kapab. Ou panse se pale li pa konn pale? Oubyen ou panse se paske li pa vle pale pou ou? Non, e pa vle li pa vle pou ou, pa pale pou ou. Se ou k pa ba l kote, se ou k pa ba l, ou pa ba l plas. Jozèf, li dakò pou l al nan prizon. Li kite rad li nan men madan Potifa, li chwazi, li di, mwen menm, m chwazi pou m fè Bondye plezi, m p ap fè betiz sa a, m p ap kouche w. E li di, zafè, jan l pase, l pase. E depi w chwazi pou w fè volonte Bondye, ou mèt tann, w ap gen soufri kanmenm. W ap soufri. Tout moun ki dakò, ki chwazi mache avèk Bondye, ou oblije dakò pou w konnen moman difisil nan lavi w. Ou ka sezi pou wè anndan menm gwoup koral la, ou jwenn enkonpreyansyon, ou jwenn mayestwo a pa konprann ou, ou jwenn sekretè a pa konprann ou, ou jwenn prezidant lan pa konprann ou. Poukisa? Paske ou pran yon pozisyon ki diferan avèk pozisyon pa yo a. O, li toujou sou stil li menm, li panse se li k pi bon e li k pi sen. Zafè, yo mèt di sa, se yon chwa ou fè. Se yon chwa ou fè. Zafè, yo mèt di w pran pòz ou, men ou menm ou fè yon chwa pou Letènèl ka pale pou ou, paske w konnen gen yon moman w ap bezwen l, e pou w kapab jwenn li nan moman w ap bezwen l lan, w oblije prepare. Paske, otrefwa, lendi, m kwè, lendi an m te pale de lè, m te pale de tan, m te di konsa ke lè Bondye ap pale pou ou, dèfwa, nan moman ke w ap tann li an, se pa lè a li aji. Poukisa? Paske tan pa w la, li pa menm jan avèk tan pa Bondye a. Lè pa w la, li pa menm jan avèk lè Bondye a. Lòm nan gen yon lè, li gen yon tan ki evalye avèk 24 è de tan, 12 è de tan nan maten, 12 è de tan dan lapremidi, dan la sware. Men Bondye, li viv nan yon etènite, yon etènite, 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 etènite. Li pa gen lè. Li aji lè l vle, jan l vle, kote l vle, fason l vle, pou moun li vle. Jozèf deside, li di, mwen m chwazi pou m pa souye, m chwazi pou m sèvi Bondye, m chwazi pou m fè Letènèl plezi. La sainteté est un choix à faire et une vision à poursuivre. Viv nan sanktifikasyon, se yon chwa ke li ye. E ou chwazi viv nan sanktifikasyon, e kounye a.